Sa enpòtan Dadou. Se yon nèg mwen kontre, depi jou m kontre l la m renmen l, depi jou zye m te tonbe sou li an mwen te renmen l, depi jou m te wè l la ke mwen te renmen l. E si se t on nèg ki te trete m byen, si se t on nèg ki te konprann mwen, si se t on nèg chak lè m te konn pale avè l ki te konn bay sa m te konn di l yo enpòtans, jounen jodi an li pa t ap èks mari m, li t ap toujou mari m. Paske l se papa 2 pitit mwen yo. Li son nèg ke mwen renmen anpil. Li son nèg si jodi a la l sone telefòn mwen, li gon pwoblèm, li bezwen prezans mwen, li bezwen lajan, li bezwen wadèvè sa l bezwen an, li bezwen yon epòl pou l kriye, m ap la pou li. Paske an depi de tout kriye ke l fè m kriye yo, se yon nèg ki fè m anpil byen tou. Se yon nèg ki soufri avè m, se sa k fè m pa t vle ale. Paske mwen pa t vle ale pou yon lòt moun pa vin jwi soufrans mari ke mari m te pase ansanm avèk mwen. Paske m te twouve ke mari m soufri avèk mwen ase pou nou rejwi jounen jodi an.